Au vendredi entre 16h et 19h à ton aes pour un voyage en musique. Information, formation, et formation. On met surtout de l'animation à précision. ton avec le avec le OK. Et mesdames et messieurs, ça gagne... Ça, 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 O mwen, ki epok, ki, ki peryode, uh, uh, e, 11 anvye, goun baye nou pa konstante, oubyen nou pa prete atensyon ali. Mwen mson ek ki souf tout baye, kit mou m'm soti, kit mou m'm ba soti. E zan fe defo am toujou prensante des informasyon ki, ki lak egziste, ki de moun mpe baye oubyen pa vle baye pou plizye rezon ki. Toup m konen Zenglen, Zenglen se yon nan jazz ke m adowe, toup m kon valem mette sou Zenglen. Se sou ke m bawe joun Zenglen, men sa gen kelke tan, gen moun ke m bawe, ke m bawe on stage avek Zenglen, ke nou tout te konen, men m banon paket tan, se, euh, li nan Zenglen, Et puis on sait qu'on était comme ça m'a couru sur quelques jours, on Et Zinglin, il me plaîtait fête privée, des soirées et tout, sur le contrat normal. Et puis on ne s'est pas Saïda pour spérer, Que de tout connaître qui était au sein du groupe Zinglin. Donc on ne s'est pas réunis Saïda. Quand on m'a posé cette question, est-ce que par hasard, je me suis depuis qu'il l'a, on ne s'est pas Saïda a performé avec Zinglin. Ba m cheke, bal di nou exaktouman ki dat Paske lè samdi, ou oh, sa pase Saida e toujou Toujou prezon nan bal zenglen yo Depi an janvye, an nou di euh, An nou di zon 17, 18, 19 ou 20 zeng, oui, 20 janvye Depi zenglen apje, saida e bal Ba, ou sa ka pase Je pense qu'il y a un petit problème entre Saïda et Prosper ensemble avec Zing. Je pense que c'est pour comme. Je pense que sait parce que peut-être qu'il y a des gens qui ont été faits et Saïda n'a pas beaucoup touché. Ou bien si son bagage, Saïda, peut-être une fois que son projet personnel, il n'est pas là. Paske te gen yon bwe kouye ki di sa yi da nan studio ap trabay se proje personel li, eske se a kouzu de sa, ke li vin ap sant, ou sant jou koupe Zenglen, suto nan, nan performance live Zenglen, nan 2 mwak se pase la yo. E pi nou yon fè kom si nou pa jam gwen maki sa. Ou bien gen dwa gen, gen de media ki konen, ki gen dwa konon bagay yo wel, men yo pa pale l. Kwenye a men, m kesyon pam m se pou Zenglen se sak pase entre Zenglen e Saida Prosper. So, Saida se yon nan moun ki te pote an pil ou senjou group Zenglen. Prezant Sénégri ou as ekstra, kom si se, se ton ba ekstraordinèr, li fet job li a jen pou l fè li, m ba wè an yon ki te ka deranje Saida ou senjou group Zenglen. Ou kontrèr, Saida te pote an pil pou Zenglen. Men, m a wè n se ka pase. Dossier à suivre, Mathieu est pour nous.